mete Jovenel prezidan nan kondisyon yo vle mete l la, nou ta prefere kraze peyi a nèt. Gen anpil gran obsèvatè k ap poze kesyon pou konnen kisa ki koz opozisyon politik la ann Ayiti pa janm rive ka chavire Prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a depi plis pase 3 zan. Nan 7 rezon sa yo, ou pral konprann. Men avan nou ba w rezon yo, n ap envite w abòne ak chanèl sa, epi peze ti klòch la pou w pa rate anyen chak fwa n lage kichòy. Premyè rezon, Prezidan Jovenel Moïse toujou prè pou bay plas nan pouvwa a, menm si aprè li griye yo. Nou tout sonje sa k pase Mèt Claudy Gassant, Premye minis Céant, ak anpil lòt, nou pa site pou evite nimewo sa a twò long. Dezyèm rezon, pouvwa phtk a, dezyèm vèsyon an, gen kontwòl geto yo. Okenn mouvman popilè pa posib san yo. Lè yo pran lari a, nou konnen jan yo frape fò. Twazyèm rezon, youn nan pi gwo rezon yo, pouvwa a gen kontwòl medya ki gen plis ekout yo. Sa vle di, yo gen kontwòl opinyon piblik la, yo gen ase sòlda pou defann chak fwa gen denonsyasyon. Katriyèm rezon, pi gwo pwisans mondyal yo ak òganizasyon ap sipòte Jovenel, menm si majorite Ayisyen pa wè poukisa soutyen sa, men nèg bannann nan ap reyalize rèv li tèt kale ki se prezidan pou 5 an. Nan moman n ap pale a, yon dola pou 120 pyas. Sa pa gade yo, y ap byen pase. Senkyèm rezon, opozisyon an pa ini, chire pit toutan, gwo batay pou lidèchip, youn ba vo lòt, pèp la pa konn kiyès pou l kwè, twòp betizè k ap chèche pòt de sòti, k ap chèche defann enterè pèsonèl yo. Sizyèm rezon, anpil manm nan opozisyon an te nan pouvwa a deja, yo pa t regle anyen, yo just bezwen tounen pou kontinye souse, pèp la dekouvri yo, se sa k fè mouvman leve kanpe yo pa ka gen anpil moun pafwa. Setyèm e dènyè rezon, pouvwa a gen kontwòl anpil atis. Nou tout konnen l, atis yo se limyè pèp lan. Lè w bare limyè sa a, ou konn rès la. Pèp la nan fè nwa, sanba yo pa chante, pawòl kritik la mouri, volim mizik angaje a desann, atis yo gen amidal. Bann ak pakèt konsiderasyon sa yo, se yon prèv aklè ki montre nou bezwen yon lòt klas politik, nou bezwen yon lòt pawòl pou yon lòt sosyete ki gen limyè, kote chak sektè ap jwe wòl pa yo nan enterè peyi Dayiti. Pa bliye kite yon kòmantè, n ap kontan li yo.